Lapriyè pou di Senyè a mèsi. Mèsi Senyè pou souf lavi a ou ban mwen, paske gen anpil moun ki te genyen l menm jan ak mwen, yo pa la ankò. Se yon gras ak favè w. Mèsi Senyè paske ou koupe tout pon ak tout fil ki te lye mwen ak mond satanik. Se yon obligasyon pou m di w mèsi pou sa, paske w fè m yon lòt moun tou nèf. Mèsi Senyè paske w efase tout move pawòl lèzòm ak Satan Ledyab te pwononse sou lavi mwen, pou m pa t janm reyisi, pou m pa t janm pwospere, pou m pa t janm gen pitit, pou m pa t janm marye, pou m pa t janm gen kay, pou m pa t janm vwayaje, pou m pa t janm diplome, pou m pa t janm travay. Pandan w ap tande priyè sa a, repete sa yo te di w p ap janm ye a. Epi di Senyè a mèsi dèske kounye a la menm li efase tout pawòl sa yo sou lavi w ak fanmi w o non de Jezi. M vle w konprann sa w ap di a. M vle w konprann sa w ap deklare a. W ap di Senyè a mèsi pou de bagay ke yo te fè sou lavi w, ke yo te pwononse, ke yo te di sou lavi w, ke w pa t ap janm ye. M vle w fè sa avèk fèm konviksyon, avèk tout ou menm, pou ke sa yo di yo, ke yo pa atenn ou, ke yo san zefè. Nan non pwisan non Jezi. Mèsi Senyè paske w anile tout vye kontra ki te ekri sou non mwen, ke yo chire nan non pwisan de Jezi. E m deklare ke kontra sa yo sou lavi w tounen kont yo, ke yo fè dega kote yo te fè yo a. Mèsi Senyè paske ou efase tout vye pawòl, tout move pwopo ke m te pwononse sou lavi mwen. Ke volonte pa w fèt nan lavi mwen, jan ou vle l la, men se pa jan mwen vle l la. Mèsi Senyè paske ou retire tout malediksyon lèzòm te fè sou do mwen pou m pa t janm yon moun de byen. Pa gen kondanasyon pou mwen ankò. Pa gen madichon pou mwen ankò. Pa gen aksidan pou mwen menm ki nan Jezi. Paske lalwa Lespri ki bay lavi a retire m anba malediksyon lèzòm. M vle w deklare sa sou lavi w ak sou lavi fanmi w avèk yon fèm konviksyon. M vle w konprann sa w ap di a. Lè w di pa gen kondanasyon pou ou ankò, ou pa ka fè sa, ou pa ka pè sa y ap di sou ou. Ou pa dwe ebranle lè y ap pale w mal, paske w anba san Anyo a. Mèsi Senyè paske ou ban mwen viktwa sou tout vye demon, vye dyab nan bitasyon, nan lakou gran paran, nan dòmi kou nan je klè. Mèsi Senyè paske ou ban m yon gerizon pou kò mwen, nanm mwen ak lespri mwen. O wi, amèn. Mèsi Senyè paske ou mete fòs ou nan feblès mwen pou m kontrekare tout vye fòs ki vini pou fè fòs ak mwen. Mèsi Senyè paske ou ban m entelijans ak sajès pou m konprann pawòl ou pi plis chak jou e pou m viv ak frè ak sè mwen yo byen. Mèsi Senyè paske ou kraze tout fòs envizib ki antoure m ni anlè, ni anba, ni devan, ni dèyè, ni adwat, ni agoch, pou anpeche m avanse nan destine mwen. Mwen ranvèse yo plat atè o non de Jezikri. Mèsi Senyè paske ou pran kontwòl tout kote m pile, tout kote mwen ye. Prezans ou la bò kote m pou veye sou mwen, lannuit kou lajounen. Fidelite w san parèy, gras ou kouvri mwen an abondans. Èske m pa ta yon engra si m pa ta di w mèsi pou tout sa ou fè yo, Senyè, pou tout sa ou fè pou mwen, pou fanmi m yo? Mèsi, Senyè, paske ou ban m travay pou m sibveni ak bezwen fanmi m. E ou menm ki bezwen yon travay, Ou mèt deklare sa avèk fèm konviksyon, ke pòt syèl la pral ouvri pou ou, pou jwenn travay sa a ou t ap mande Senyè a. Jis fè l konfyans, e l ap aji nan dosye w la. Mèsi Senyè paske ou toujou fidèl nan tout vi mwen. Ou toujou pre m malgre fènwa yo. Ou toujou la pou pran swen mwen. Paske w bon pou mwen anpil, Papa. Mèsi Senyè paske ou kraze tout fòs malefik ki te kont avansman mwen, ekonomikman, sosyalman, pou m pa t janm pwospere. Mwen kwè, mwen kwè nan kè m e m konfese sa ak bouch mwen, ke mwen se pitit Bondye. Mwen se eritye pi gwo wa a. Mwen se tèt la e non ke a. M se premye, non dènye. Mwen anlè, non anba. Mwen fò, non fèb. Mwen rich e non pòv, o non de Jezi. M se yon beni e non yon modi. M se yon chanpyon, non yon pèdan. Mwen geri e non m pa malad. M destine pou m gouvène e pou m domine. M se Legliz Kris la. Mèsi Senyè paske ou barikade tout ond negatif e jalouzi ki drese kont mwen. Mèsi anpil Jezi. Mèsi pou tout sa w fè pou mwen, pou tout sa w ap kontinye fè pou mwen. Mwen pa gen mo Senyè pou m di w mèsi. Mwen pa gen mo Senyè pou m ta di w kòman w bon pou mwen. Kòman w enpòtan nan lavi m, Senyè. Se yon gras ak favè ou fè mwen, Senyè, espesyalman. Mèsi pou sa. Mèsi pou tout bagay. Mèsi pou souf lavi a. Mèsi pou sekirite ou ban mwen chak jou. Mèsi pou manje ou ban mwen chak jou. Mèsi pou oksijèn ou mete nan lanati pou nou respire. Mèsi Pè Sen. Mèsi bon Jezi. Mèsi pou tout bagay. Mèsi Senyè dèske w te mouri pou nou, pou peche nou yo. Mèsi pou sa Papa. Mèsi Senyè paske w bon avè nou malgre nou fè w ditò, malgre pafwa nou fè w bagay ki mal, nou fè bagay, nou fè w de bagay ki kont volonte w, men ou toujou konsidere nou tankou pitit ou. Mèsi pou sa Jezi. Mèsi pou sa papa. M konseye w menm kap tande priyè sa. Fè l avèk fèm konviksyon. Konnen ke Bondye ka chanje sitiyasyon w lan. Nan sitiyasyon ke w ye a, konnen ke Bondye fò e pwisan, li gen kapasite, li gen ponyèt pou l chanje bagay yo. Ou mèt kwè sa. Toujou mete nan tèt ou ke nan sitiyasyon ke w ye a, nan pwoblèm ke w ye a, mete nan tèt ou ke gen yon moun ki nan yon pwoblèm ki pi difisil ke sa, e Bondye genyen solisyon an pou li. Si Bondye ka fè l pou li, li ka fè l pou ou tou. Pa di tèt ou ke lavi fini. Pa dekouraje nan sitiyasyon ke w ye a. M pa konnen dirèkteman nan ki sitiyasyon ke w ye, nan ki pwoblèm ke w ye, men Bondye konnen. E Bondye ap vini avèk solisyon an pou ou, paske w se pitit li. Ou gen devwa pou w fè l konfyans nan pwoblèm nan. Fè l konfyans. Kite l aji nan sitiyasyon pa w lan, paske li konn tout sa k ap pase. Il est omniscient, omnipotent et omniprésent. Li konn tout bagay. Fè l konfyans, l ap aji nan dosye w la. Fè lafwa. Kite zye w fikse sou Bondye. Kite zye w fikse sou li, epi l ap aji nan dosye w la. Fè l konfyans. Fè l konfyans. Paske l se Bondye yè, ojodwi, etènèlman. Li pa janm chanje. Se li menm ki te delivre pèp Izrayèl la. Se li menm ki la jodi a, e se li menm k ap toujou la. Si l te fè l pou yo, pou pèp Izrayèl la, li ka fè l pou nou. Si l te fè pou pèp Izrayèl la, li ka fè l pou ou tou. Fè l konfyans. Di l mèsi pou tout bagay. Di l mèsi menm si sa w mande l lan ou poko jwenn li fizikman. Di l mèsi pou sa. Li gen yon plan sou lavi w. Li gen yon plan sou lavi fanmi w. Sou lavi zanmi w. Li gen yon plan sou relasyon w lan, sou koup ou an, sou fwaye w la. Li gen yon pwojè pou ou. Fè l konfyans. L ap aji nan dosye w la. Fè l konfyans. Fè l konfyans paske li renmen w. Ou se pitit Bondye. L ap aji pou ou. Si priyè sa yo te edifye ladan yo, pa. Pataje l pa yon zanmi w, yon lòt fanmi w, pou yo ka tande li tou, pou yo ka edifye. Abòne e pataje videyo sa a pou yon lòt fanmi, yon lòt zanmi, yon pwòch ou ka jwenn yon mo de rekonfò tou. Nan non pwisan non de Jezi. Amèn. Amèn.